Rete sou videyo sa, pa pase l san w pa gade l. Etandone nou tout konnen sou kont TikTok sa nou pale de agrikilti sou li, ebyen nou dwe konnen tou tout kote ki gen agrikilti souvan gen elvaj. Se sa k fè jodi a mwen pote yon ti videyo espesyal pou nou kote mwen pral pale nou de elvaj lapen ann Ayiti. Non pa m se Chrisler Vilcin, sou kont TikTok sa nou pale de relijyon, agrikilti, istwa. Si w renmen jan de kontni sa yo pa ezite abòne ak kont TikTok sa. Byen rapid n ap tounen nan sijè videyo a. Elvaj lapen an se yon sektè ki chaje avantaj. Premye avantaj li genyen, depi lapen an gen sèlman 6 mwa li gentan ka repwodui. Li ka bay 5 pòte pandan ane a. Nan yon ane, yon lapen mature ka fè anviwon 25 a 50 ti lapen. Elvaj lapen an ka fèt tout kote, nan mòn kou nan plenn. Zòn ki plis fè elvaj lapen isit ann Ayiti, se zòn Kenskòf ak Limonad. Elvaj lapen an se yon aktivite ki souvan inyore ann Ayiti, poutan ki ka rapòte gwo lajan. La nou retwouve nou nan vil Leyogàn, pi presizeman twazyèm seksyon Grand Rivyè, kote nou pral rankontre yon jèn gason ki gen sèlman 19 lane k ap eseye fè chimen l nan sektè sila. M ap lèse nou pou tande avèk mwen. Bon, nou di bonswa avèk tout fanatik Di Laverite yo. Non pa m se Samedi Woodjerry. Mwen tèmine lekòl klasik mwen deja. Mwen se yon jèn fotograf osi. Pou byen di w, m te kòmanse an desanm ane pase. Men m te gen lapen deja wi, men ide a vin nan tèt mwen, bon ide a, li vin nan tèt mwen an desanm. Sètadi, desanm mwen te gen 4 lapen, 4 manman lapen, yon mal. Pou jiskaprezan la, m ka rive, m rive nan ventèn lapen. Pa kont, m gen 15 lapen m pèdi, san konte lapen mwen vann. Ok, san konte lapen mwen vann, e m pèdi lapen tou. A sèlman 4 lapen? Wi, a sèlman 4 lapen m kòmanse an desanm. Wi, e oparavan, m te kòmanse avèk lapen m lage yo atè. Ok, m lage lapen yo atè, epi m te gen yon sèl ti kalòj la, m te mete l nan kwen an la. Anfèt, tout, yo fè pitit, yo te fè pitit atè, se sa t fè m te pèdi majorite lapen m yo tou. E pou manje li menm, manje, m te konn ap pede chache manje, e yo konn manje vye fèy tou, yo mouri. Men kounye a, m vin achte manje pou yo, m achte manje, e menm ke ou konnen jan peyi a ye a, se Pòtoprens, pafwa m konn al dèyè manje avèk la Carrefour, lè konn pa gen Carrefour, m jis moute Pòtoprens m al dèyè l. Wi, li se yon biznis ki rantab, paske m achte sak manje a 1000 dola, 1000 dola, e. 5000 goud ayisyen? Wi, 5000 goud ayisyen, 5000 goud ayisyen. Anfèt, mwen vann, sa pral depan de ki pè lapen, gen pè lapen m ap vann 400 dola ayisyen, 2000 goud, e genyen tou m ap vann 800 dola, genyen tou m ap vann 1000 dola. Sa pral depan. 5000 goud ayisyen. Wi, sa pral depan de ki gwosè. Bon, konsèy mwen pou yo se, bon, kòm tout moun pa panse menm jan, oke? Tout moun pa panse menm jan. Mwen menm, mwen menm, m panse yon fason, menm ke mwen se yon jèn inivèsitè osi, e konsèy m te ka pote pou yo, si chak moun te ka gen yon pè lapen lakay yo, li t ap itil. Oke, li t ap itil paske lè n ap manje poul blan an, petèt sa li pa gen vitamin ladan l. Oke, li pa gen vitamin ladan l. E anplis tou, lapen an tou, si yon moun antre nan biznis lan, l ap fè kòb. Ok? L ap fè kòb anpil. Ok, pou lapen, lapen fè yon mwa pou l fè pitit. Sètadi, si w met lapen an le premye, sa ka rive l fè pitit la le premye, de. Sètadi, l pran 31 jou pou l fè pitit. E lapen tou, lè l ap fè pitit tou, li fè, li kòmanse apati de, m kapab di sa pral depann de ki lapen, de 1 a 12, ok, sa ka rive l fè 12 pitit, 11 pitit, men pa m yo, e pi piti yo fè, yo fè 5. Apre sa yo konn fè 5, 7, 8, 10, kontinye, ok. Chak ane, Ayiti enpòte anviwon 13,5 milyon dola ameriken vyann poul. Avèk elvaj lapen an, nou ka diminye konsiderableman kantite vyann poul n ap achte Sendomeng. M ap konseye tout Ayisyen ki nan dyaspora a envesti nan agrikilti avèk elvaj, paske gen yon bèl opòtinite denvestisman nan sektè sa yo. Mwen rive nan fen videyo a, pa ezite kite yon like si w te renmen l, abòne si w poko fè sa. M ale, n ap retwouve m nan yon lòt videyo.